Aldo, jodi a, yon bèl pèfòmans pou ekip Mafran. Premye viktwa nou a leksteryè. E kijan w kapab eksplike sa, Geraldo? Bon, m ap di tout moun, Jeremi, yon gran mèsi. E sitou nèg ki òganize chanpyona sa yo. Se yon fyète pou nou e se yon fyète pou Mafran tou pou nou ranpòte dezyèm match nou. M ap di nou, viktwa sa nou fè jodi a, nou travay anpil pou li. E nou te antrene trè, trè di. Nou fè 3 jou antrènman epi yè ankò, yè apremidi, nou fè yon dènye seyans antrènman. E se dènye seyans antrènman sa ki ba nou match la jodi a, ki fè nou fè viktwa sa. E yè m ap di nou, mwen te t ap swiv antrènman, m te sou ban. Monte m te monte nan antrènman, m te fè 2 gòl. E jodi a la, m monte sou tèren an toujou, m kòmanse match la e m fè 2 gòl. Kijan w konprann sa? Ou panse se travay nan antrènman an ki pèmèt ou jodi a ou bay pèfòmans sa a kote kouraj la? Wi, ya, e travay la ki fè sa. Paske si w p ap travay, ou pa ka pote rezilta vre. Byen avan match sa a, nou pa t pami top 8 lan. E nan minit n ap pale la, m espere si n al fè yon koudèy nan klasman, sa kapab rive nou wè n pami top 8 paske nou konnen pa gen posiblite pou n gade le moman match la ap jwe a pandan ekip la ap mennen an pou nou wè kijan sa li menm li ye o nivo de klasman an e kisa motivasyon an ye pou rès match yo paske nou konnen rete anpil match toujou. Bon, m ap voye mesaj bay tout moun Mafran, ankouraje dirijan yo, ankouraje jwè yo. N ap travay ansanm avèk kotch la pou nou pote pi bon rezilta toujou e pou nou rive kote nou vle rive a. E pou nou rive kote nou vle rive a, ki kote nou vle rive? Nan final n ap rive e n ap chanpyon tou. N ap chanpyon? Wi. Ebyen, se te yon plezi pou nou te pale, Geraldo. Ok, mèsi. Anfòm.